Tansyon antre 2 pwisans sa yo ki se Lachin ak Lèzetazini posib pou l met mond lan sou yon alèt wouj. Medam, mesye, ou sou Media Pam TV Update, nou toujou update, se toujou yon plezi a chak fwa n gen opòtinite pou n fè yon ti pale ak ou, pou n enfòme w, anonse w e fè kòmantè ansanm. Ebyen, nan videyo sa n pral pale de sitiyasyon Lachin ak Lèzetazini ki pa janm o bon pwen. Ebyen, nou konnen avèk la nouvèl gè, la nouvèl gè teknolojik e ekonomik ke Lèzetazini ap mennen kontre Lachin, sa pèmèt ke 2 peyi sa yo posib pou antre nan yon gè fwad. Ebyen, lè gen Lachin avèk Lèzetazini ki antre nan gè fwad, nou konnen kijan konsekans lan ka ye pou mond lan an tèm ekonomik e teknolojik. Medam, mesye, sitiyasyon sa nou pral devlope pou ou nan ti pale n jodi a, n ap tounen pou detay, ret la pa ale. Medam, mesye, de retou aprè poz lan. Nasyonzini sot selebre 75 èm anivèsè yo nan yon moman menm kote rezon ki fè l te kreye aprè Dezyèm Gè Mondyal la trè enstab. N ap pale de sitiyasyon Lachin ak Lèzetazini ki pa janm o bon pwen, sitou avèk la nouvèl gè ekonomik e teknolojik ke Lèzetazini ap mennen kontre Lachin. Li posib pou 2 peyi sa antre nan yon gè fwad san presedan. Donk, a raple, ansyen sekretè jeneral l'ONU an, ki se Ban Ki-moon, te fè yon remak konsa, l te di, Nou bezwen plis inite pou n fè fas ak nouvo defi mond la ap pote. E si n pa ini l, nou tout ap detwi. Mond lan menm ap chavire nan men nou. Politik etranje prezidan ameriken an, n ap pale de Donald Trump, sitou avèk mepri l te fè, mepri l te pouse oubyen pwouve fas ak Akò de Pari. Nou konnen Akò Pari a se yon akò ki t ap panse rechofman klimatik. Etazini, de fason inilateral, li te soti nan akò sa a avèk akò nikleyè ki te egziste antre Liran e Lèzetazini afen ke yo te kapab gen kontwòl sou bonm nikleyè ki te gen pou fèt nan mond lan kreye. Lèzetazini de fason inilateral soti nan akò sa ki te siyen sou ansyen administrasyon Barack Hussein Obama. Ebyen, de fason inilateral, lè w soti nan yon akò konsa, e aprè Liran pran pozisyon li di li menm li san kontwòl nan fason l ap eksplwate iranyòm ni, plitonyòm ni nan objektif pou l ka sekirize tèt li. Sa vin fè ke Etazini vin yon menas global pou rès mond lan, e difèt ke li vin yon menas global, chak peyi ap bat pou yo defann tèt yo. Donk, pandan tan sa, Lachin, sou direksyon de Xi Jinping, pozisyone tèt li de fason vizib kòm nouvo patizan Nasyonzini. Men se pa yon kado ke yo fè Lachin, pozisyon sa se yon Pozisyon sa Lachin gen jounen jodi a gen yon pri. Pri a se kisa l ye? Si tout fwa Peken konsakre plis lajan pou finanse kèk ajans k ap dirije sou lidèchip Nasyonzini, tankou OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, sa pral fè de Peken le nouveau patron, tankou dikton an ta di, ki finance gouverne. Ebyen, rivalite ki egziste antre Lachin e Lèzetazini kreye gwo enkyetid pou stabilite mond lan, E se youn nan pwen ki preokipe Nasyonzini e youn nan pwen tou semèn sa a nan diskou lidè yo t ap fè pou chak ane, kòm dabitid nan moman sa a, te pale sou bagay sa a. Prezidan fransè a ki se Emmanuel Macron li menm li di, Mond lan pa yon ti pla men, mond lan gran anpil, sou oken pretèks li pa ka teni an otaj nan rivalite ki egziste antre Lachin ak Lèzetazini. Li kontinye pou l di, pou l fè konnen yon rivalite ki pèmèt 2 peyi sa yo afwonte prèske sou tout pwen, sou tout teren, tèlke komès e teknolojik, vin de jou an jou plis konplike. E yon lòt kote, prezidan ameriken an, Donald Trump, li menm li fè konnen li p ap janm sispann, li p ap janm sispann itilize retorik li a ki se Viris lan te soti nan peyi Lachin, e sa k fè chak l ap pale l di w viris chinwa. Viris chinwa, li se yon, tankou nou te ka di, se yon bouk emisfè ke prezidan ameriken an itilize e l ap toujou itilize l pou jistan kanpay elektoral fini. Si tout fwa l ta reeli, petèt li ka pa di l ankò. Men, kesyon viris chinwa l vin tounen yon bouk emisfè pou prezidan ameriken an. Li still kontinye di l, li still kontinye repete l, afen ke li kapab itilize l pou l fè kanpay elektoral li. Donk, a mwens de 40 jou pou eleksyon prezidansyèl amerikèn yo, Donald Trump pou li menm, lefèt de kritike Lachin vin tounen yon eleman kle pou kanpay elektoral li a, paske detounen atansyon pèp amerikèn nan sou movèz jesyon ke administrasyon li an te fè de pandemi an, ki te pase Ozetazini, ki te tiye plis ke 100 000 moun, se yon bagay k ap enpòtan anpil pou imaj li, kòm moun ki vle di brige yon nouvo manda e dirije peyi sa pou 4 lòt ane k ap vin la. Kounye a, youn nan kesyon nou dwe poze tèt nou, nan yon mond bipolè kote Lachin ak Lèzetazini ap goumen pou le lidèchip mondyal, èske sa ta kapab kondwi mond lan nan yon konfli militè? Ebyen, fas ak aksyon sa, mond lan ap pran yon chimen ki danje anpil. Non sèlman mond lan ap pran yon chimen ki danje anpil, li avèti sou yon nouvèl posiblite de yon gè fwad ki pral egziste antre Lachin ak Lèzetazini ki kap mennen mond lan nan yon movèz direksyon. Yon divizyon teknolojik e ekonomik riske tounen a tou pri yon divizyon jewostratejik e militè, yon bagay ke nou dwe goumen pou n evite a tou pri. Li kontinye pou l di pandemi kowonaviris la mete a ni enjistis mond lan, li ajoute pou l di, se lè pou nou ini nou, nou dwe ini nou pou n fè fas ak gwo defi ke mond lan pral fè fas aprè kowonaviris lan. Prezidan Chin nan ki se Xi Jinping nan deklarasyon virtyèl Nasyonzini semèn sa a akoz de kowonaviris lan dabitid yo konn reyini an asanble, Men n konnen akoz de pandemi an, yo reyini, yo fè reyinyon, yo prezante diskou yo de fason virtyèl. Ebyen, lidè Lachin nan deklare pou l di, Lachin, sou oken pretèks, pa gen entansyon deklare lagè a okenn peyi. Se yon deklarasyon ki pote anpil apezman pou anpil lidè nan mond lan. Ebyen, si Xi Jinping deklare ke Lachin ap chache lapè, non pa lagè, Donald Trump li menm stil kontinye ap entansifye sitiyasyon kritik sa. Li deklare, n ap pale de Donald Trump, li di Etazini se yon modèl a swiv nan tout bagay, dirijan tout kote nan mond lan sipoze toujou mete peyi yo an premye. Sa vle di, li met tèt li nan yon pozisyon pou l di, Mwen menm, dosye depi okòmansman lè m te di America First, se yon bagay m ap kenbe. Tout kote ki gen dirijan nan mond lan, si yo gen kolòn vètebral, yo ta sipoze toujou mete peyi yo an premye. Men ki pa gen anyen pou wè avèk kèk bagay ki global, tankou lè w pran akò nikleyè, ki se yon menas pou limanite, ou soti ladan l de fason inilateral. Lè w pran akò de Pari ki t ap panse rechofman klimatik, sa rechofman klimatik la, lemond fè fas ak sa. Tout fwa n ka goumen kont sa, se ini nou pou n goumen sa. An gwo, kòm Lèzetazini li menm li gentan grand pwisans, l ap goumen pou l konsève lidèchip mondyal, e nou gon Lachin k ap monte ekonomikman palan, k ap monte sou le plan militè, k ap monte sou le plan teknolojik, ebyen li menm tou li bezwen plas li nan mond lan. Li bezwen plas li avèk yon Etazini k ap mennen yon gè kont li tèlke sou le plan teknolojik, tèlke sou le plan ekonomik, men sa pa anpeche l avanse. Youn nan rezon n ap wè Le mo viris chinwa ke prezidan ameriken Donald Trump itilize souvan kont Lachin, se youn nan metòd li itilize pou destabilize Lachin. Ebyen, Lachin, kòm gran peyi ki gen yon ekonomi ki fòt e ki fòt tou sou le plan militè, ap pare kou, l ap kenbe kou, l ap sipòte. Men, tou le peyi sa yo, yo konsidere kòm de grand pwisans, li posib ki pou detounen atansyon mond lan, paske li posib tou pou yo antre nan yon gè fwad san presedan. Yon gè fwad san presedan, tankou nou di, antre Lachin e Lèzetazini ki se de sipèpwisans ekonomik, militè, ap met mond lan nan yon sitiyasyon san presedan. Medam, mesye, a vous de suivre les actualités entre les États-Unis et la Chine, ki bò w kanpe, m si e sèten ou pa dwe pran pozisyon nan sitiyasyon sa a. Se priye e ede gade ki jan sitiyasyon ap dewoule afen ke mond lan pa fè fas ak yon sitiyasyon konsa. Paske kan gen yon sitiyasyon konsa ki egziste, pwodui yo pral ekstrèmeman chè, ou menm tou w ap sibi kòm konsomatè. Nou espere ke lemonn lite afen ke lidè 2 peyi sa yo wè anvan limanite, avan enterè pèsonèl yo. Men nou plis pale de lidè ameriken, n ap pale de Donald Trump ki se kandida pou pwochèn eleksyon prezidansyèl, se 3 novanm k ap vin la. Si nonm sa a brige yon lòt manda ankò, m pa kache di w lemond ap tounen alanvè. Babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.